André, mwen se yon jèn, mwen aje de 27 an, mwen se yon nòmalyèn. Sa ki enplike prezans mwen nan fòmasyon an, premyèman mwen te wè anons lan sou rezo yo, presizeman sou Facebook. Donk imedyatman ke m te wè l, m te di, m te santi nan mwen yon enperatif pou m te prezan ladan li paske mwen toujou enterese ak sa ki gen rapò avèk imaj, videyo, tou sa. Donk, m se yon moun ki tizè foto anpil. M pa t konn familyarize m avèk yo, m potko janm kenbe yon kamera pwofesyonèl pou m fè yon foto. M pa t konnen kisa m te dwe respekte ak kisa m te, tout sa m te dwe respekte lè m ap fè yon foto. Donk, m te ka toujou kenbe telefòn mwen, m fè yon foto, epi lè m fin fè foto an, donk, m ka kenbe sa ki pi agreyab nan je mwen an, m pa t konnen vrèman kisa pou m di lè yon foto bon ak lè li pa bon. Donk, tou sa, m ka di aprè fòmasyon an, m ka pote kòmantè mwen nan yon foto yon moun, kisa ki respekte ladan l, kisa ki pa respekte nan yon foto si mwen wè. Se Edison Fils, mwen gen 21 an e mwen se edikatè. Jeneralman, nan mond nou, nan sosyete n ap viv kounye a la, li se yon enperatif pou antanke edikatè oubyen nenpòt pwofesyon ke ou ta genyen, pou ta gen yon konesans sou, m ta di, m te ka di marketing digital e konsa tou pou te ka fè plis pwomosyon de pwòp tèt pa w e pou avanse pou ka gen plis moun nan sosyete a. Nan sans sa, nan lide pou m te ka pi konn travay foto epi touche, retouche videyo eksetera, mwen te deside vin patisipe nan fòmasyon sa ke Colas Entertainment ap fè pandan semèn sa. Mwen se Mano Laporte, mwen soti Gran Gwav, sa pran m inèdtan edemi pou m rive la Jakmèl. E mwen se pwofesè anglè e an menm tan grafis. Bon, vi ansanm avèk travay ke m fè, ki se kowòdonatè rezo sosyo pou yon òganizasyon, mwen toujou an rapò avèk foto e videyo toutan. Donk mwen vini la pou m kapab anrichi konesans mwen atravè domèn sa. Bon, mwen aprann anpil, mwen aprann anpil sou istwa e fotografi, videyografi e autres. Donk e se youn nan rezon ki fè m la pou m kapab aprann plis. Donk, de nos jours, e fotografi e videyografi vin ekstrèmeman enpòtan nan mond lan. Donk, e m toujou twouve li enpòtan pou moun gen ti konesans anplis nan domèn sa yo. Se Berline François, yon jèn jakmelyèn, mwen se etidyant. Bon, prezans mwen nan fòmasyon an, se ke m vle elaji konesans mwen, gen yon minimòm nan chak bagay. Mwen te aprann anpil bagay, sitou m pa t konn anyen ditou nan zafè fotografi. Mwen, kounye a m vin konnen kisa ki konpoze yon kamera, gen bwatye, gen lens, epi m konn anpil lòt bagay ankò. Konsèy pa m se vin patisipe paske teknoloji an nou bezwen avanse. E nou pa ka rete dèyè pou n kite l avanse kite nou. Mwen se Béatrice, yon jèn Jakmelyèn. Bon, anfèt, m te wè envitasyon an sou Facebook e m di, m te twouve li nesesè pou m ka vin patisipe ladan l. Bon, mwen aprann anpil bagay paske oparavan mwen te panse fotografi avèk videyografi se te yon senp bagay, men lè m vin gade tout sa k ap pase kounye a la, m wè se yon travay ki mande anpil pasyans epi avèk anpil lanmou. Bon, sa m ka di jèn yo, se chak tan ki pase, se pou yo chèche aprann yon bagay, sitou videyografi avèk fotografi, paske sa ap itil yo anpil, sitou nan mond n ap viv la, ki se yon mond ki toupatou nou se teknoloji e nou itilize kamera avèk videyo nan tout bagay. Non, fèmen li. Fèmen li.